Voye m konsa. Bonswa, bonswa bebe. Kòb ou vle? Kenbe toujou cheri. Se kon. Bro, ma desann nan vil la, m poko yon goud pou m ba ou la. Pou sa m santi m vrèman raz la menm. Paske madanm mwen, ou konnen fòk mwen te ka jere, m fè bèl cheri, m fè tèt la bèl, achte bèl ti bèl. M pa konn kisa m pral fè la non. Lè m gen bon patnè m la ki t ap ban m yon bagay, ki t ap ban m yon bagay, m pral fè yon ti chita la ansanm avè w. Epi apre m pral tcheke l la. W ap fè yon ti tann mwen la pou yon moman. Epi apre m pral dèyè misye pou m gad si m ka jwenn kòb la. Tande wi. Yon ti chita. Dakò. Bon bagay, si w ale ou pral tcheke. Men jis cheri, m te gon moun ki te di l ap prete m yon kòb. Sa vle di depi l prete m li, m panse m ap jere tout bagay pou ou cheri. Men jis pa dekouraje m, ou konnen madanm mwen ye deja cheri. Konprann bebe? M pap dekouraje men ou pa sipoze al prete yon kòb depi Men cheri, jis m ap prete, m ap chache travay pou m ka remèt li, ou konnen ke nou vòlè bebe. Dakò. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m ap vini, m ap fè ti depase, chita tann mwen la yon moman, ok bebe? Dakò. Kisa m ta fè la? Mwen pa gen lajan, kisa m ta fè? Bezwen bèl madanm. Fò m fè yon jan pou m ka sou kou yon mazora kanmenm pou m jwenn lajan. M ap fè yon ti chita la. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm? Sa k pase w? Wi men non, ou genlè wont. Non. Salut. Anfòm? Wi m anfòm. Sa w genyen? Mwen bèl. Mèsi. Kòmsi m gen lajan. Ou gen kòb? Oh, ban mwen kòb la. Oh, sa l gen la? Ban mwen. Cheri, cheri, kòmsi, ok, baby. Kòmsi m desann nan pral ba m bèl ti fi m ka konnen. Ou ka enjoy, pa vre? M tou la pou ou, pa vre? M fè sa. Baby, m gen la, m gen lajan. Ya, m konnen w gen lajan, m ap tou pase desann nan ba w. Dabò, mwen menm sèlman m pa gen mari. N ale. Se vre? Pa bezwen pè, jere m. Non. Ou vle lajan? Wi, m vle kòb. Pou nou pase yon bon desanm. Ale. Ah, cheri. Ou genlè pè. Non. Ou pa vle m kote l ye. Kòm ou vle, bebe. Bebe, ou konnen, ou pral byen viv. Ban m pran mwen menm. Ou pral byen viv, bebe. M santi sa. Sa gaye te mwen, cheri. Ou pral, bebe. Wè, yè swa pandan m ap dòmi. Ya, ya, n ap gentan jere sa. M te fè yon rèv. M te fè yon rèv. Mwen m t ap konte ti zanj. Mwen m konte ti zanj. Epi mwen t ap manyen m. Epi mwen t ap manyen m. Cheri, ou pa ka voye m konsa. Bonswa, bonswa, bebe. Kòb ou vle, men? Lajan. Kenbe toujou, cheri. Se kon. Ou poko sou sa, ou poko janm sou sa. Bebe! Nou pral pase yon bèl desanm. Bebe, bebe, sa w vle, cheri? Lajan. Ou mèt pran m, ou mèt pran m, pran m, cheri. Bebe, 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 fouye m. Pran nan pòch mwen pito, bebe. Yes. Bebe. Bebe, ti zanmi yo, yo. Men, ou vle telefòn, men telefòn sa, sa te pou 4500 dola ameriken. Ou vle, bebe, se, ou vle telefòn sa? Bebe, m gen kòb toujou, bebe. Bebe, n ale. Yay, manyen m. Bon desanm, bebe. Bon desanm. Eh, fò pase men nan tèt an. Bebe, m pa vle kite w pou mwen paske m santi m pa vle fini. Ok, Jack, sa w ap fè? Ki desizyon w pran? M kontinye. Bebe, kòmsi ou ap ban m nimewo telefòn nan? M ap ba w nimewo m epi w ap fè apre. Bebe. W ap dòmi. M ap jis ba w nimewo w ap dòmi. Yon ti bo, yon ti bo pa fè mwen. Bebe, yon ti bo pa fè mwen. Aprè, lè nou rankontre epi m ap ba w. M ap jis ba w nimewo m, epi pou rele m, epi aprè m ap ba w. Bebe, gen met sik nan bouch ou ak siwo myèl. Ah non, ban m ba w nimewo a pou ale. Bebe, ban m nimewo a. Wi, byen m kenbe. W ap kenbe? Wi. Si w bliye l, e ou menm wi. Bebe. Tande. 8 29. 8 29. 3 83. 3 83. 12 31. 12, 12 31. Ok, 8 09, 3 83. Chéri, chéri. Bye. Ciao. Bebe. Paske kounya la mwen pase yon bon desanm. Sot kase kou mawozo sa la, mwen ansanm avèk mari m pral byen pase. Wi, men mari m. Kote w jwenn kòb sa? Kote w jwenn kòb sa? Kote w jwenn? M sot kase kou l la. Mawozo? Oh bebe. My life be like.